Jodi a, mwen pa ta chante pou m ta ba w glwa, m pa konn kòman m t ap ye. Ou wè nou menm Elodji, deviz nou se bay Bondye glwa atravè lemond tout kote nou pase. Manadjè Ander, m ap di w sa, kenbe la. Travay la pa fasil, men Bondye gen yon rekonpans pou ou. Konfyans mwen nan Bondye li ye. Nou deja genyen, nou deja genyen Mako avè nou. M ap di Mako, bonswa frè pa m, byenveni lakay ou, nan cho pa w, ki se Vis. M ap mande w kòman ou ye frè m? Ya bòdè pa m, nou anfòm, Polo, Polo Mix tout tan, bon bagay, Vis peyi a, pa non nou la wi la, nou pral fè koze. E kòman nèg ye menm menn? Nèg anfòm, tout moun anfòm, nou ka di gras Bondye, tout bagay anfòm, nou depi wè w leve, ou leve Bondye fè w gras ou epi jounen an, jounen an it's ok pou ou, kounye a la m gade se yon lòt nwit ki pral kòmanse ankò, so nou pa ka repwoche Bondye de sa men, ou konprann? Nou ka di, nou ka di avèk Jezi n ap mennen men, n ap mennen, n ap mennen. Mwen renmen sa, avèk Jezi n ap mennen e mwen t ap fè moun yo tande yon ti bagay de mizik sa ki vrèman rive sou mwen. Mizik sa ki rele Konfyans e mwen pral fè yon ti jwe l ankò paske li yon bèl mizik. Mizik sa ki rele Konfyans e ki chante pa Mako e gwoup sa ki se LOG. M ap mande tout fanatik Vice bay love la, abòne avè l epi ba yo sipò a. Pou jan m pa bon, je toujou fikse sou mwen. Lannwit kon lajounen, ou s on Bondye kreyè ki pa nan patipri. Kote m ta ye san ou, Bondye ou mèveye. Bondye ou san parèy. San parèy. Bèl mizik man. Ou mete pami moun sove. Ou merite louwanj. Pou jan m peche, pou jan m Mèsi Duken Joseph. Je tou fikse sou mwen, lannwit kou lajounen, ou s on Dye kreyè. Ou konnen nou pap ki pa nan pati. N ap fè moun yo viv mizik la tikal pa tikal, nou pap kite tout jwe paske n pa vle pran twòp tan. E Mako n ap jwe l nan background nan pou jiskaske l fin jwe. Egzakteman, mwen salye w. Mako frè pa m, e ou konnen depi w la fò w reponn kesyon. Bon, fè nou fè yon ti pale nou de Mako, kiyès Mako ye? Yeah, freo, Marco François se yon ti nèg ki fèt an Ayiti, ka di ki leve. Yeah, m ap vini manman, sorry, m nan entèvyou. Sorry, sorry. Se yon ti nèg ki fèt an Ayiti, ki leve Ayiti, and then ka di de Ayiti, epi nou travèse isi. Lè nou te Ayiti, se yon bagay ke nou te renmen anpil, se te band, konsi band evanjelik, se yon bagay ke nou renmen, nou se yon moun tou ki renmen chante anpil tou. Epi nou fèt nan yon fanmi kretyèn, e ki renmen Bondye anpil, ou konprann? Nou menm nou ka di tou, nou grandi nan levanjil, e se sa fè tou, nan lin kowè nou ye a, nou toujou rete nan menm lin ansanm avèk paran nou yo, ou konprann? Ok. Kounye a, fè yon ti pale n de LOG. Se kisa LOG vle di e se kiyès ki kreye non LOG sa a? LOG, LOG an, se konsi nou just mete LOG, se nou mete an abreje li, ki se Light of God. Light of God. Light of God ki siyifi la lumière de Dieu, oubyen ou gen dwa di limyè Bondye a, tout sa. Se, tout sa, se sa LOG a vle di. LOG li menm, LOG, an Ayiti, sonje lè m te an Ayiti, nou te gen, Mwen menm, Wendes, Polo, nou te gen Light of God an Haiti. Fò m konnen, fò nou bay bagay kote kòman soti. And then, ou konprann, ase, m pa vle, apre sa, Wendes ay di, ah, monchè, bla, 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 se lòt, monchè. Se pa vre, monchè, nou se yon sèl. Yeah, Nou se yon sèl. Egzakteman. Lè n te an Ayiti, nou te nan lafwa an Kris, nan legliz pa nou. Paske, m ka di, monchè, m konnen, se pa mwen pou ta di w de lafwa an Kris, lafwa an Kris, nou fè anpil koze, e ou konnen bagay lafwa an Kris fè. M pa konprann live la. Èske m ap pase byen? W ap pase byen. Ou konnen nou te fè anpil bagay nan lafwa an Kris, epi de lafwa an Kris, Polo Wendes, nèg yo te vin fè Light of God, Ayiti, bon, nèg yo te vin entegre m ladan tou. Epi, lè m vin vini isi, pandan mwen menm avèk ti frè m nan anba tè a, kòm nou pral pale de li talè a, epi m di, men, si m gen batè, poukisa ke m pa ka fè yon gwoup? Epi m eseye mande de gran paran, ou konprann, lakay la, mande moun lakay la si mwen ta fè yon gwoup, kòman, èske l ap bon tout moun? Yeah, ok. Epi, se konsa, epi, tout moun di, yeah, l ap bon. Epi, lè m rive, m chita ansanm avèk mesye yo, nou, mwen, nou senk, nou te chita ansanm. Kounye a, nou di nèg yo, ki non ke nou te ka bay gwoup la? Gen nèg ki sa, ki bay, ki sa k vini, ki nou te ka rele konsa, tèl jan, tèl jan. Apre sa, lè m vin sonje, m di, bon, m te nan yon gwoup Ayiti ki te rele Light of God. Se yon bèl non li te ye. Bon, m ap fè Lights of God de Miami. Epi n ap mete, nou p ap mete konsi tankou Lights of God la, non, n ap just mete LOG. Epi n ap vann LOG a. Bon, se konsa m ka di w, non an, se konsa non an vin soti, e konsa tou, Light of God, ou vin genyen an LOG, nou vin genyen LOG de Miami, e konsa nou vin ap fonksyone nan peyi a. E mwen renmen non an, LOG. Men lè w mete l ansanm tou, gen moun k ap di lòg. Yeah, gen moun ki di lòg. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm ak lòg la. Depi nou di lòg la, deja konnen se de LOG y ap pale, ou konprann? E mwen menm, ou konn kòman m fè bagay yo, fò m chèche definisyon yo paske si gen moun ki gade y kòm lòg, li pral ba ou se yon bout bwa. E nou se yon bout bwa ki nan Bondye tou. Egzakteman. Se sa li ye, wi. Se sa li ye. E sa se definisyon si moun gade l kòm lòg. Men nou menm nou vann li LOG. Egzakteman, LOG. Yeah. E konnya la, kesyon m pou ou ankò Marco, se konbyen moun ki fè pati gwoup sa e se ki wòl moun sa yo jwe? Bon, nou son band ki nou jwe, nou son gwoup ki jwe, kòm te ka di nou full band. Nou gen tout enstriman yo nèt, nou gen gita, nou gen batè, nou gen tanbourinè, nou gen gongis, nou gen basis, nou gen gita, nou gen kibòd, epi nou gen, bon, nou te gen 3 chantè, kounye a nou a 2 chantè, nou toujou, pafwa nou jwe ak yon gita, gen defwa nou jwe avèk 2 gita, e se konsa, m ka di, band nan gen antou, ann di 10 moun. 10 moun antou. Yeah, yeah, ann di 10, yeah. E mwen konnen Mwen konnen Ezayi se frè w e se Ezayi ki jwe batri nan band sa. E mwen, depi lontan m konnen Ezayi renmen jwe batri e mwen te fyè lè m wè misye se li menm ki batè gwoup sa. E nou se 2 frè. Yeah, exactement. Fè yon ti pale m de eksperyans ou avèk Ezayi ki se frè w kòman sa ye nan band nan. Bon, fò m di w byen, Ezayi, misye, m ka di w, misye se frè m, li se zanmi m, tout sa, paske, mwen, bon, m pral di w yon bagay ki klè, mwen ak misye n ap travay menm kote, li pa fasil pou yo mete nou travay menm kote, non. Paske konnen depi nou te travay menm kote, nou toujou gon ti pale pou n ap fè, blablabla, pou n ap pale, konsi pawòl an nou pa janm fini. Nou toujou, nou toujou Bonswa Rosie. Nou toujou ap pale. M ka di misye son frè m, li son zanmi m. E tou sa. E tou, m gen misye kòm batè benn nan, monchè, m pa, li pa sèlman son batè, misye son manm misye ye nan benn nan. Paske nenpòt bagay konsi k ap fèt la, se mwen menm, se li menm, epi nou gen kèk lòt moun ankò konsi pou ki jere afè pwogramasyon benn nan tou sa. Ok. So lòt kesyon m genyen pou ou, aprè chante, kisa ou fè nan gwoup la ankò? Chè, aprè chante m chante a, m ka di w, monchè, m son gwo gwo bout tonton pilye nan LOG. M ka di nou manadjè, nou prezidan, nou esponsò. Kisa m te ka di ankò? Bon, se yon pakèt bagay, yon pakèt bagay. Paske nou fè anpil bagay. Nou ka di, kouman jan nou di a, lè pou spend, se nou menm konsi ki nou la, nou pa sèlman chante, m ka di, kouman jan nou di a, nou pa sèlman chante nan benn nan, men monchè m ka di tout lòt bagay yo, nou jwe yon pakèt tout lòt wòl yo nan LOG. Ok. E lòt kesyon m pral poze avan m fè nou tande mizik LOG ki chante pa Mako LOG. Kesyon sa se poukisa nou fè chwa mizik evanjelik? Pou m di w byen freo, m sonje talè m te di ke nou se moun ki leve nan levanjil, nou grandi nan levanjil, epi nou batize legliz, tou sa yo. Paske nou te ka fè yon lòt chwa ke nou te ka di nou te ka jwe konsi nan lòt mond lan, men nou menm nou fè chwa, nou di nou ann jwe pou Bondye, ann jwe pou Bondye pito. Menm jan konsi deyò a gon pakèt gwo djaz, gon pakèt òkès k ap bay mond lan glwa. Fè, eskize m wi, fè yon ti tann, fò m remèsye Rosie Vice. Rosie Vice k ap fè yon bèl travay. E Rosie, mwen di w mèsi. Yeah Marco, ann ale. Wi, kounye a nou di poukisa tou nan sektè evanjelik la nou pa ka gon benn, nou pa ka gon benn konsi k ap jwe pou Bondye, pou bay Bondye glwa tou. Se, m ka di se nan kontèks sa ke nou menm nou chwazi, nou kreye LOG. M ka di w LOG tou, monchè, m ka di w se yon benn Bondye genyen men sou li. Monchè, a chak kote ke n al jwe, moun yo toujou beni, nanm moun yo toujou edifye. Konsi de se de, konsi w konn wè de se de ti granmoun, lè w tande konsi yo, LOG fin jwe, ou wè konsi k ap vini, k ap anbrase w, k ap di w kenbe la, kenbe la, pa lage. Men sa ankouraje nou, nou menm nou voye levanjil la ale moute pi wo toujou ke sa. Ok man, mwen renmen sa e mezanmi mwen pral fè nou tande mizik sa de LOG. Mizik la sanble ap bay pwoblèm wi LOG. Nou pa konn sa ap pase non, nou swete mizik la jwe. M ap ranje sa nan bò pa m jis yon ti moman. LOG m ap di w lòt kesyon m pou ou man, èske nou gen pwojè? Èske nou gen pwojè pou nou ale jwe an Ayiti oubyen èske nou jwe an Ayiti deja? Bon, ben, nou jwe Ayiti deja. Nou jwe, m sonje 2017, LOG te jwe, nou te jwe an Ayiti, nou te jwe nan mitan vil, nou te jwe nan mitan vil la, Pòdepè, e nan zòn Twa Rivyè, nan legliz Bon Bèje, nou te fè yon pasaj. Bonswa François. Nou te fè yon pasaj Bon Bèje, epi nan Lapwent Betèl la, ke nou te jwe tou. Men pi gwo pwogram ke nou t ap fè a, se sou lakou Beraka, lekòl Beraka, Monchè, ou konnen, nou t ap jwe an plen è, vin gon lapli, vin gate pwogram nan, fè nou pa t ka jwe, men kounye a nou, malgre nou t ap jwe an samdi, nou sètoblije vire pwogram nan pou m kwè dimanch, m kwè je kwa dimanch oubyen non, an lendi konsa, an lendi, nou sèt, paske nou te gen pou nou ta ale, pou nou retounen moute Miami, nou sètoblije lage pwogram nan an lendi. Malgre sa, monchè, tout moun yo te swaf anvi wè Elodie, monchè, m p ap ba w manti, Bethel la te krake avèk moun. Ebyen mezanmi, mwen pral fè nou tande Elodie ki chante pa Mako. Mizik sa ki gen pou tit Konfyans. M ap di mèsi Rosie. François Elodie. Kolomik salye w. Letènèl, si te pa gras ou, kote m t ap ye? Mechan yo fè dèzatanta, dèzatanta sou mwen. Men ou toujou la, toujou ban m fòs, kouraj pou m lite ansanm avè yo. Si jodi a, mwen pa ta chante pou m ta ba w glwa, m pa konn kòman m t ap ye. Ou wè nou menm Elodie, deviz nou se bay Bondye glwa atravè lemonn tout kote nou pase. Mezanmi, m ap ban nou rès la talè, m ap ban nou rès la talè. Mwen pa ka ban nou tout bagay yon sèl kou. Elodie, yon moun ki ta renmen ban nou sipò yo, e se ki kote yo ka jwenn nou pou yo ban nou sipò sa a? M panse se yon moun ki ka ban, si yon moun bezwen ban nou sipò nou, ou ka ekri nou sou LOG Mizik la sou Facebook. Nou gen LOG Mizik sou Facebook, li gen kontak nou ladan, oubyen moun nan ka rele nou nan 305 699 11 94. E se 305 699 1194. Mwen panse se la moun nan ka kontakte nou, and then si li pa ta vle pale avè nou, oubyen li ta vle book band nan, li ka rele nou nan 305 699 11 94. Oubyen li ka ekri nou sou Facebook, LOG Music. Monchè, fò m bat bravo pou ou e m ap bat bravo pou tout moun ki fè pati band sa paske nou fè yon bèl travay. E mwen fyè de nou, se pa paske n se moun lakay, men mwen fyè paske n ap fè yon bèl travay. E w ap tande mizik lan, li byen sonnen. Men ban m di w yon bagay. Men sa m pral di w, si n retire mo, si n retire mo pou Bondye yo ladan l, konpa dirèk devan. Ah, tèt chaje. Monchè, m p ap ba w manti. Tout moun kay danse, lè Elodie ap fè yon pwogram oubyen yo envite Elodie nan yon pwogram, ka ale kay danse Elodie. Tout moun, yo tout ap di, mesye, kilè m ap jwenn yon Elodie ankò? Paske moun yo santi konsi yo jwenn bagay pou yo danse. Se pa pou di konsi lè lapè va fèt nan syèl la. Sa se bon jan konpa dirèk. Pou Jezi. Ou bay moun yon konpa pou Jezi. Egzakteman. E Mwen vrèman renmen jan l ap sonnen an menn. E lòt kesyon m genyen pou ou, e konbyen tan ou genyen depi w ap chante? Monchè, nou gon bon nou gon bon valè tan depi n ap chante, paske m ka di LOG m gentan gen, pandan m bò isi m gen 10 an avèk LOG san m pa konte an Ayiti, lè nou te an Ayiti, paske an Ayiti, monchè, nou te gon bon valè tan n ap chante. Monchè, m ka di w, chante a, bon, m ka di, m ka di mwen menm s on moun, konsi m rete m wè, konsi m wè m ap chante pou Bondye, m ap mande kòman sa fèt. Paske, monchè, s on bagay, m ka di w s on talan, m ka di mwen menm, m t ap kache, epi rive on lè, epi li di li pa ka rete kote li te ye ankò, men epi li deklenche men. Monchè, depi w gen Wendes, depi w gen Wendes nan kò w, ou pa ka pa met talan w deyò. E piti sa menn, misye gen yon bagay lakay li ke m renmen. Wendes egzijan anpil. E Wendes son nèg ki toujou wè talan lakay moun. Pa manti E depi l di w l ap fè w mete l deyò, pa gen oken mwayen pou pa mete l deyò. Sèl si w ta chwazi pa pale avè l ankò. Egzakteman. Gen Wendes, Maestro Polo, Polo, Polo nan Naso menn. Monchè, m gen yon lòt patnè ki te rele Fresnel, Fresnel. Yeah, mwen konn Fresnel. Fresnel nan la, nan, e pa kouzen mwen an non, Fresnel, misye Fresnel te rete bò kay Pastè Charles. Ok, ok, Fresnel Auguste, yeah. Monchè, nèg yo di, yo, man, fò w chante, fò w this, fò w that. Bla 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 epi nèg yo kòmanse banm fè ti kout ti kout ti kout konsa man ou wè m wè m pran lari a ou konprann paske m pap baw manti mwen m son nèg konsi m gade w ki te timid anpil anpil m jis rete konsa lè m gade mwen m wè m devan m ap chante m pa wè timid lan m pa ko timid lan fè ankò paske Yo, tout tan, lè m ap chante, tout tan m gen plis moun devan, m fè plis bagay. Lè w tande LOG ap jwe, depi m gade konsi m wè de twa ti grenn moun, m di, mesye, a, tèt chaje, m gen anpil bagay m fè la. Lè w tande konsi gen anpil moun, m gen anpil moun devan m di, monchè, m pral fè moun danse, man. E ban m di w, gen moun ki genyen sa ki rele mal piblik. Gen moun ki timid, gen moun ki pa ka pèfòme devan moun. E genyen ki chwazi fimen avan yo moute sou stage, genyen tou ki chwazi bwè kleren avan yo moute sou stage. Eske mwen m ap poze w kesyon an dayè se lè w ye fò n konn verite yo. Eske ou menm ou fè youn nan bagay sa yo avan ke ou moute sou stage pou pa panse gen moun bò kote w pou pa pou pase timidite w? Oubyen w jis vini konsa ou jwe? Monchè, m ka di mwen menm jis vini konsa m jwe. Men lè w tande m pral pèfòme, menm dlo m pa vle bwè avan. Paske tout tan Mèsi anpil Dina. Tout tan konsi, wè, menm dlo, m te ka di konsi menm dlo ke m te ka bwè lè m pral pèfòme, depi m pral pèfòme menm dlo ke m pa bwè. Paske m just rete konsi m vini. Bon, m ka di w son moun tou, M di Bondye mèsi, depi w te konsi, depi m te fè sa m te pran mikwo a ke m pral chante, m toujou konn gen, toujou gen Sentespri Bondye avè m ki akonpanye m. Konsi ou konn wè konsi gen moun lè y pral pèfòme, konsi gen moun devan li, li krake. Mwen menm, monchè m se konsi lè moun yo devan m konsi sa se yon plezi pou mwen pou m gen, pou m gen fan LOG yo ansanm avè m epi pou n ap pou n ap pran plezi nou, pou n ap enjoy mizik yo. E konsa mwen menm toujou. M pa bwè anyen, m pa bwè anyen. Ok. Lè w wè Mako ap pèfòme, sa se Mako 100 pou 100. 100 pou 100 Mako. Li pa melanje avèk anyen. 100 pou 100, menm dlo l pa bwè. Mako, se kiyès ki manadjè LOG e se kiyès nou genyen tou kòm pwomotè pou LOG? Bon, m ka di pwomotè, nou pa gen pwomotè. Pwomotè, m ka di se nou menm ki pwomotè tèt pa nou. Ou ka wè tout flyer ke LOG, a chak fwa LOG ap fè yon pwogram, ou toujou wè, toujou jwenn nou prezante pa Marco Production. Men sa se son, m ka di son bagay konsi ke n ap try pou nou vin ansanm avè l, nou toujou mete Marco Production ki pou ki konsi k ap fè tèl, tèl, tèl pwogram. Men nou pa gen pwomotè. Manadjè, se, m ka di nan Nepoz, nou gon manadjè nan Nepoz ki reprezante nou nan Nepoz, ki se Sè Elidiane Beauplan, manzè se moun Sen Lwi di Nò, moun lakay nou ankò. Se li menm ki reprezante nou nan Nepoz. Epi isit ankò tou, si yon moun pa jwenn nou, yo ka kontakte Velo Sound tou. Velo Sound, nou kolabore ansanm avè li tou, li ka book band nan. Men apre sa, tout rès bagay yo se nou menm. Se ekip LOG an. Waw! E nou konnen pou fè album, pou w ale jwe, pafwa li koute kòb. Men èske lè nou jwe konsa, lè nou jwe konsa, yon benn ki gen apeprè 10 moun, e moun sa yo, yo genyen bil, èske lè nou jwe konsa nou fè ase kòb pou n pataje a benn nan e pataje a mizisyen yo? Monchè, ou poze yon bèl kesyon. Mwen ka di, sektè evanjelik la, moun yo prèske pa sipòte, men. M p ap ba w manti, m ka di, LOG, si w wè, m ka di sa klè, si yon moun wè LOG la, toujou, se paske konsi ke nou menm nou renmen mizik, nou renmen sa n ap fè a, nou pran l kòm yon terapi tou lè nou tout nou ansanm. M ka di konsi, nou menm LOG ansanm, m ka di se yon fanmi, nou konsi, e pa sèlman konsi lè nou pral, lè nou konsi pral gen pwogram ke nou wè, nou toujou ap hang ansanm. Patnè sa ka gon bagay ke l ap fè lakay li, gen dwa fè yon babekyou la, lè w gade w wè nou tout la, n ale n al bay misye love la, chak nèg pote yon bagay epi nou jere. Se tout sa konsi ke nou gen, vin gen ansanm ki vin kenbe. Gen defwa n ay jwe, n ay jwe, si pa egzanp, ann di si pa egzanp, nou ta pran yon gitaris pou, de gitaris pou al jwe ansanm avè nou, oubyen nou pa ta gen basis, se yon basis nou ta pran pou al gig ansanm avè nou. Sa vle di si nou gen 3 gig, 3 gigè, si n ay jwe ti kòb yo ban nou an, nou sètoblije nou jere 3 gigè, epi nou menm menm ki kòm manm lan, pa gen anyen ki vin pou nou, ou konprann? Waw! Paske depi konsi gigè a nou jere li, epi nou menm nou di ok, ke nou satisfè, ou konprann? Kounye a la vin tankou se yon bagay n ap fè kòm yon abi, kòm yon plezi. Nou fè l pou n bay Bondye glwa kèlkeswa nou pa fè anyen nou satisfè. Yeah, egzakteman, egzakteman. Men si nou t ap konsi t ap fè l, donk se pou nou te, pou nou di konsi fò nou, nou fè l fò band nan antre kòb paske fò nou fè repetisyon. Fò nou jwenn kòb, repetisyon pa fèt gratis, paske lè w al repete se pa è ke ou peye, ou peye repetisyon. Sa vle di si w ap peye pou 3 zèdtan, ou peye chak è yo, ann di egzanp, si w ta peye chak è yo 40 dola, si w ap fè 3 zèdtan, ou deja gen, ou gentan gen 120 dola pou peye pou repetisyon. Albòm, albòm nou gen an kou, m ap voye yon gwo respè pou Maestro Tipi ki te ban, ki te travay albòm Konfyans lan pou nou e m gade dezyèm albòm nou ankò se Maestro Tipi k ap travay li pou nou. Albòm nan te sipoze soti ane sa men koz Maestro Tipi toujou bizi, nou sètoblije kite albòm nan pou lòt ane. M panse fanatik LOG lòt ane, si Bondye vle, n ap jwenn yon nouvo albòm de LOG. Ok. Lòt kesyon ke m genyen pou ou avan m bay moun yo ti rès mizik la. Èske ou santi w jwenn sipò anpil moun Dòlsine paske se moun la w ye e tout moun Dòlsine ta sipoze bat bravo pou ou, ta sipoze kore w. Men èske w santi w jwenn sipò yo? Monchè, m ka di moun Dòlsine, ann mete 50 50. Ann mete 50 50. Pase se konsa m ka di w gen sa ki, gen sa konsi, m ka di w konsi ki vrèman ban nou love la. M pa ka di ke m pa jwenn moun Dòlsine konsi apresye nou. Monchè, nou mete 50 50. Ok, 50 50, e m ta vle l 100 pou 100, paske moun Dòlsine, yo toujou di nou se moun andeyò. Nou pa gen edikasyon, nou pa konn fè anyen k bon. Men se pa vre. Lè yo fè sa k bon, ann kanpe pou yo, ann bat bravo pou yo, ann ba yo sipò a. Pafwa, sipò a se pa sèl lajan. Ou ka pataje yon seri de bagay, de gwoup lòg, fè l pou yo. Se yon sipò ke l ye. E m ap ban nou rès mizik la ki se Konfyans mezanmi. Travay la pa fasil, men Bondye gen yon rekonpans pou ou. Konfyans mwen nan Bondye li ye. Se nan Bondye li ye. Konfyans mwen nan Bondye li ye. Se nan Bondye li ye. Konfyans mwen nan Bondye li ye. Se nan Bondye li ye. Konfyans mwen. E Mako ap chante tout sa l sot di yo la. Lè m santi m sèl li la pou mwen. Lè m pa kapab li lonje m lanmen. Non, non, m pap dekonsye. M ap toujou adore. Konfyans mwen nan Bondye li ye. Se nan Bondye li ye. Konfyans mwen nan Bondye li ye. Se nan Bondye li ye. Konfyans mwen nan Bondye li ye. Konfyans mwen nan Bondye li ye. Lè m santi m sèl, li la pou mwen. Lè m pa kapab, li lonje m lanmen. O non, m p ap negosye l. Li toujou la pou mwen. L-O-G. Bondye, Bondye, Bondye. Oh, oh. Oh, Letènèl. Konfyans mwen nan Bondye li ye. E Mako, talè a ou te di yon bagay. Pafwa lè w jwe, ou fè gig, ou peye moun. Pa egzanp, si w pa gen gitaris, ou pa gen basis, ou peye yo. Aprè sa, ou pa gen anyen k rete pou rès manm gwoup la. E mizik sa, mizik sa m santi se bagay sa w ap pale ladan l paske si konfyans ou pa t nan Bondye, ou t ap gentan bay vag deja. M panse egzakteman mizik la pale pou nou paske konfyans nou se, konfyans nou se, konfyans nou se nan Bondye paske m ka di nou toujou di sa LOG jiskoboutisme men ou konprann paske tout tan nou la nan LOG n ap bay Bondye glwa menm lè nou pa ta la yon lòt jenerasyon ap ranplase LOG e sa fè m toujou di mesye yo Ann travay, tout sa yon nèg ka fè, fè l. Paske jodi a, demen si Dye vle m gen dwa pa la. Men sa pa vle di koz mwen menm m pa la pou LOG, konsi mwen menm ta, pou LOG ka, ta, konsi ta vin yon endikap pou LOG. Tout tan konsi nou ka, nou ka gen plis moun, si nou ka gen 2 basis, nou ka gen 2 gitaris, nou ka gen 2 kibòdis, nou ka gen 2 batè. Konsi nan chak konsi nou double yo, Ou pa konprann? So, si youn pa ta la, demen lòt la la, epi pou benn nan toujou rete, toujou rete an vi. E m ka di w, si ke nou menm, LOG konsi se te yon benn konsi ki te fonde sou lachè, li te ka t ap gentan kraze deja. Ou pa konprann? Paske gen yon pakèt lòt benn ki vini dèyè do nou, ki pa la ankò, sa ki te la tou, yo pa la, men LOG toujou rete, toujou rete an vi. Epi gade si yon moun konsa ou ta bezwen yon benn evanjelik pou al jwe pou ou la, e sèlman rele, ou bezwen rapid ou rele LOG, ok, kilè? Tèl lè. LOG gentan tou, LOG gentan prè, prè pou ale jwe. Monchè m poko janm asiste LOG ki ap jwe live e mwen ta renmen fè sa. Mwen ta renmen asiste nou kap jwe live paske se moun lakay e m ta renmen al ban nou sipò a. E lòt kesyon m genyen pou ou, mwen konn wè ou fè gig avèk TP, e talè ou te mansyone TP, se tankou ou te konnen m ta pral rive nan TP. Mwen konn wè ou fè gig avèk TP, e kòman eksperyans sa konn ye pou nou? Monchè, Maestro TP, èske èske yon bèl eksperyans Maestro TP? M gade Maestro TP se son maestro, son member LOG Maestro TP ye, paske TP, LOG fonde avèk Maestro TP. TP se pwodiktè nou, maestro, se maestro LOG tou, ou konprann? E m ka di w se sèl moun ki pa janm, menm lè konsi wè l ap jwe nan djaz, men ki pa janm lage LOG, toujou gon bagay ke l ap fè pou nou. E defwa li toujou tande di maestro, di maes, Chè, m gon bagay la m travay pou LOG la, m ap voye ba w tande l. Epi, mwen m tande, m di, Maes, sa bon wi. Dilò, kòman w ye Dilò? Maestro Tipi son maestro, son menm, son member, son maestro, son pwodiktè pou nou. E son konseye, son konseye, se konseye nou tou. A chak fwa kon, a chak fwa konsi nou ta vle konsi pou nou ta fè on ti fayit, Maestro Tipi toujou kanpe la, li di mesye pike devan l ye, pa gen kanpe dèyè menm. Monchè se yon nèg tou m bay anpil respè e paske nou konn kote Maestro Tipi soti. E pou l rive nan nivo l ye a, li travay anpil. E moun sa yo, yo merite respè. Monchè, mwen menm, mwen m felisite misye pou ki rezon paske li pa bliye kote l soti e nan nivo l ye, li pa minimize moun lakay li ki pi ba pase l. Olye de sa, li kenbe men avè yo pou l ede yo moute. E pou mwen menm sa se yon bèl jès e map bat bravo pou misye paske li se yon bèl maestro. E pou moun ki pa konnen de kiyès map pale, map pale de Tipi kap jwe nan New Look. Gitaris New Look la. E se de li menm nap pale. Gen yon remak kem fè m pa konnen m pa konnen eske se jem ki pa bon tankou m wè nou genyen tanbourinè nou an se yon fi e mwen te ekriw pou m te mande w kesyon an eske se sa l ye vre? Yeah wi tanbourinè nou an se yon se yon fi kap jwe kap jwe pou nou monchè fi sa li pa respekte w gason kap woule tanbou non papa. Ok rezon k fè m te bezwen konnen se paske m ta renmen konnen. Kòman eksperyans li ye avè nou antanke yon mizisyen fi nan pami tout gason sa yo? Monchè, m ka di w Sexy kòm li pa la konsi pou li menm li ta li ta temwanye de eksperyans nou avè nou, li vrèman comfortable man avè nou. La se m ka di w konsi antre nou menm son son se ta di tankou son sè se sè avèk frè men. Bon, sitou mwen menm menm bon m pa konnen menm. Li toujou di atis, nou tande vwè atis fò li pa fè konbyen jou pou l pa rele m blablabla. Donk lè tout pou repetisyon se mwen toujou ale se mwen toujou ale pran li, m pa m pa rete twò lwen ansanm avè li, m toujou ale pran li pou n al nan repetisyon, epi lè sot nan repetisyon ankò, epi m al lage li lakay li, epi mwen menm m vini lakay. Monchè, m pa m pa m pa regrèt monchè, m pa regrèt paske gen yon moun ki se yon moun ki te, se yon mizisyen nan gwoup la menm, basis mwen an ki te refere m a li menm, monchè m pa regrèt li menm ki vin nan ekip nou an. Ok mwen kontan sa menn paske mesye lè nou wè fi yo ap fè yon seri de bagay nou sèlman konn wè gason ap fè nou sipoze bat bravo pou yo tou pouki rezon paske yo se moun sa pa vle di nou ka egal ak gason non men mesye li pran yon fi anpil kran paske m pa tèlman wè sa m pa tèlman wè mizisyen fi kap jwe. Ou plis jwenn yo chante, yo fè koral bagay sa yo. Men m pa fasil wè y ap jwe yon enstriman. E lè m te wè l m ap gade jan nan repetisyon an, jan li konfòtab sou tanbou a. M di waw, li gen eksperyans. E men, m ap bat bravo pou li tou paske se yon fi ki kanpe pou l fè yon lòt bagay diferan. E mwen vrèman renmen wè bagay sa yo. Bon bagay, bon bagay, bon bagay freo. Pase m pap baw manti, monchè li met tanbou atè frèm, li met tanbou atè. Ok, èske nou travay ak moun deyò gwoup la pou konpoze mizik e pou ede nou fè anrejistreman tout bagay sa yo? Monchè, kòman jan m te di w a, Maestro Ti, Maestro Tipi pa ban nou tan konsi pou nou ta, nou ta fè, pou nou ta pwodui mizik avèk, avèk, avèk lòt moun non. Pase, m ka di w misye son, son machin mizik misye gen. Nou, nou gen mizik nan men Maestro a pou menm pou 2 albòm wi freo. Misye pa ban nou tan non. Se pa mwen nou, nou menm nou fè sa non. Monchè mwen, mwen okontrè m vin apresye misye plis ankò. Pou ki rezon paske li pa imilye moun lakay. Non, maestro a li menm, m pap baw manti, misye bay respè a tout moun ki soti bò lakay li, e menm moun ki pa soti bò lakay li, paske misye se moun sa li ye, e moun sa li ye. Bay renmen bay moun love lan. LOG moute ansanm avèk Maestro Tipi jiska mentenan Tipi toujou la avèl. Depi ta yo di w LOG, ou tande moun yo di, ah djaz Maestro Tipi a. E konsa moun yo di, yo di djaz Maestro Tipi a. Se yo di w djaz sa Maestro Tipi pa janm lage l. Ou konprann? E gen yon kesyon, dènye kesyon m pou ou, Se yon kesyon ki pèsonèl e ou ka chwazi reponn, ou ka chwazi pa reponn. Marco LOG. Èske Marco LOG marye? Èske Marco LOG gen pitit? Ou ka chwazi pa reponn si ou vle. Men fò m poze kesyon an. Wi se bèl kesyon, e bèl kesyon bon Bondye. Monchè mwen m toujou di, m toujou di moun sa, mwen monchè m gen 2 bèl pitit fi, m pap kache konsi pou pa di ah m pa gen pitit, m pa gen pitit, monchè m gen 2 bèl pitit fi menn. M gen 2 bèl pitit fi avèk madanm nan, etc. Nou marye, nou gen 2 bèl pitit. E frè m, m ap bat bravo pou ou, pou ki rezon, pou kouraj ou. Mako di li se te yon moun ki te vrèman timid, men li aplike kouraj pou l mete talan l genyen lakay li an deyò. E anpil nan nou, nou sipoze fè menm bagay la tou. Aplike kouraj pou n mete talan ke n genyen lakay nou an deyò pou moun kapab wè l. E lè sa, moun ap pale de li. M ap ban nou konfyans ankò avèk Marco LOG. Pou jan m peche, pou jan m pa bon, je toujou fikse sou mwen. Lannwit kon lajounen, ou s on Bondye kreye. Ou menm ki ta vle sipòte yo, ale sou Facebook, ekri LOG, epi ba yo sipò. Souvan nou sipòte moun deyò pandan n kite moun lakay ap soufri. E mizik sa ki pwodwi pa Tipi. Maestro Tipi. Sou mizik sa map salye Ezayi Lòd mizik. Map salye Zazou. Map salye Dilo. Jou a la. Map salye tout moun ki anba live la. Jodi a se jedi swa. Bay sa w genyen. Map salye Paul. Mechan yo fè dèzatanta dèzatanta sou mwen. Moun lakay. Men w toujou la. Nèg andeyò. Fòs kouraj pou m lite ansanm avè yo. Si jodi a, mwen pa ta chante pou m ta ba w glwa, m pa konn kòman m t ap ye. Ou wè nou menm Elodie, deviz nou se bay Bondye glwa atravè lemonn tout kote nou pase. Aprè m fin pale a Marco la, Manadjè Wandè, mwen pral ban nou sa m genyen. M ap di w sa, kenbe la. Travay la pa fasil, men Bondye gen yon rekonpans pou ou. Ou wè nan mizik sa, si w pa danse se paske w pa konn danse. se nan Bondye li ye. Konfyans mwen nan Bondye li ye. Se nan Bondye li ye. Konfyans mwen nan Bondye li ye. Lè m santi m sèl, li la pou mwen. Lè m pa kapab, li lonje m lanmen. Non, non, m p ap negosye. M ap toujou adore. Konfyans mwen nan Bondye li ye. Se nan Bondye li ye. Konfyans mwen nan Bondye li ye. Se nan Bondye li ye. Konfyans mwen nan Bondye li ye. Konfyans mwen nan Bondye li ye. Lè m santi m sèl, li la pou mwen. Lè m pa kapab, li lonje m lanmen. O non, m p ap negosye l. Li toujou la pou mwen. L-O-G. Di lò, di yo n ap vini. Bondye, Bondye, Bondye. Pwoblèm pi rèd. Oh Letènèl. Konfyans mwen nan Bondye li ye. Mako se yon trè bèl mizik e nou konnen se yon mizik ki pwodwi pa Tipi, nou pa menm bezwen poze w plis kesyon ankò de mizik sa. Mako avan nou fini avè w, nou te chwazi ba ou premye inèdtan sa pou n valorize travay ke w ap fè. Mako si ou ta gen yon mo ankourajman pou tout moun ki ta vle fè menm chemen avè w, ki ta kapab pè, ki ta di, Mwen gen sa ki rele timidite lakay mwen m pa kapab pèfòme devan moun. Se kisa ke l t ap ye? Yeah, brother pa m, avan mwen di mo sa, monchè m ap remèsye w anpil pou sipò sa, pou love sa ke w ban nou, Wendes, Graphic Bèl Imaj. Di Wendes m sonje non an, Wendes Bèl Imaj. Ou konprann? Wendes Graphic! Bèl Imaj. Se li k ap voye vis klere konsa. Egzakteman, ou konnen fò nou bay misye love la. Tout sa, epi nou gen Jay Batè, tout manm LOG yo an jeneral, nou di yo one love, kenbe la, n ap vanse. Monchè, m panse, timidite a kisa li ye? Pafwa gen de fwa ou konn pè, m toujou di sa, sa w pè a se nan ou menm li ye. Ou pa konprann? Sa w pè a se nan ou menm li ye. Nenpòt lè w vle voye ale, ou ka voye ale. M panse premye bagay ke yon moun sipoze fè lè w pral pèfòme, sitou lè w gen timidite, sitou si w ap kanpe anfas yon pakèt moun, kòmsi mete tout moun kòmsi ki devan ou tankou yo pa t anyen, tankou se, m te ka di kòmsi se tout moun ki devan w tankou se, kòman m te ka di sa, se tankou e mikwo ke w gen devan w lan. Tankou se mikwo a, tankou yo pa t anyen pou ou, epi vin fè sa ou gen pou fè a. Fokis sou sa w gen pou vin fè a, epi w ap wè tout timidite, tout timidite prale, ou konprann? Se e konsèy sa m te ka bay tout moun. Epi tou, eseye, pa janm di konsa, a m pè, m pa vle eseye. Depi w eseye yon premye fwa, yon dezyèm fwa, w ap vin alèz. E konsa l ye. E se yon bagay ke m preche anpil. E monchè, salye manman w pou mwen, salye tout moun nan gran vil yo pou mwen. E tout moun Dòsine, mwen voye yon gwo kout chapo pou nou. E se te menm kote a, menm baryè jilo a, menm penyèl la, menm nan boule a. A ou sonje bagay yo monchè. Se ou di menm andedan ponpono a. Menm ponpono a, menm lasous, menm gran chemen, menm chapon. Mezanmi, mwen voye salye nou tout. E jodi a se yon plezi pou mwen menm. M fyè de kote m soti, m di m soti andeyò. Lè n konn ap soti, n ap mete chasè nan pye n pou kouvri bay, pou kouvri tenis yo, pou yo pa sal. Tèlman gen labou. Paske n te rete andeyò, nou konn mache nan labou. Egzakteman. E m fyè de kote m soti, e kote m soti an, pa fè m moun mwen ye an. Se mwen k chwazi moun mwen ye an. Se pa kote m soti an. Makomèn, m ap di w mèsi anpil paske w te chwazi fè yon inèdtan avè n. Monchè freo. E travay la pafwa, menm lè ou wè li ka poukò pote anyen, men m deja konnen konfyans ou se nan Bondye e Yon jou kanmenm, pòt la ap ouvri pou ou. Yeah, exactement. Monchè, m ka di se mwen pou di w mèsi paske nan show a ou chwazi ban nou inèdtan, men ou kanpe lòt aktivite. Men lè apre show a pral kontinye, m ap di moun yo ki la yo pa ale, e kontinye share live la. Ann fè l rive, ann fè l rive yon 2000 oubyen yon 3000. Sa se nou pou sipòte show a. Ann fè show sa vin yon gwo show tankou tout lòt platfòm moun ki gen show yo, ou konprann? E m panse sa nan kapab grandi depi konsi Polo Mix, Vix, live epi bow, epi nou gen 500 moun kanpe flat, ou konprann? Epi pou ankouraje, ou konprann? Mwen mizik sa banm fòs tou paske mwen m gen konfyans. E diferans ki genyen antre isi a avèk lòt kote yo, isi a, moun yo jwenn verite, lòt kote yo m pa konn sa yo jwenn. But isi a nou pale verite. E tout sa n di, nou pwouve yo. Egzakteman, yon bèl show konsa men nou pa ka konsi pou n ap gade 5 moun oubyen 6 moun k ap gade show a. Mwen m pa gade yo kòm 6 moun. Pou ki rezon kote k bon pa janm gen moun. Se premye bagay pou sonje. Egzakteman. Kote k gen bon bagay pa gen anpil moun. Makomèn ankò mèsi, salye tout fanmi an, salye bay tout moun nan granvil respè a pou mwen. Pa gen pwoblèm freo, pa gen pwoblèm, m ap salye tout moun. E m ap di moun, m ap di moun yo fanatik LOG, sa ki nan Fort Myers, ki Fort Myers, 27 òktòb n ap Fort Myers, nou pral jwe. Nou te sipoze jwe Miami 12 òktòb nan festival, men gen gon enkonvenyan ki fè nou pap ka jwe 6 òktòb la, men 27 òktòb n ap Fort Myers. Fanatik LOG al danse benn nan Fort Myers. N ap gentan poste flyer a pou moun yo ka konnen ki kote egzakteman benn nan ap ye. E mesye m swete lè nou fè flyer yo tou voye yo pou mwen tou m ka ede nou pataje. Paske bagay la se konsa l ye. Pa gen ipokrizi, pa gen M pa sipèsta. M se nèg andeyò m ap rete nèg andeyò. M pa sipèsta pou oken moun. M se Ayisyen. Mako ankò mèsi frè pa m. E nou prale aswè a la se bay sa w genyen. Mwen m ba ou premye inèdtan pa m nan. Egzakteman. E rès tan men nou pral bay moun yo e aswè a la se edikasyon li ye. Pa gen pwoblèm freo, nou pral fè w pale etike yo avèk lang kreyòl la, kòman li ye, bon bagay. Ebyen mèsi anpil, m ap dekonekte w e si w ap rete. Pa gen pwoblèm, m ap anba live la, pa gen pwoblèm. Ok, dakò freo. One love man, mèsi. Ok. Mezanmi sa se te Mako LOG mwen te chwazi bay premye inèdtan. Dilò kounye a la nou konnen depi nou vin isi a se pwoblèm nou kreye. E nou pral pale de edikasyon, yon seri de edikasyon tèt anba, devan dèyè, edikasyon divizyon, manipilasyon, esklavaj ki egziste nan kominote nou an. Oubyen tou ka di nan mond sa. Premye bagay mwen pral touche pren. Mwen toujou konn tande yon seri de pastè k ap di malè a moun ki kwè nan moun. Pandan m nan travay maten an, m ap panse a bagay sa. M di men, kòman malè a moun ki kwè nan moun? Pou m kwè nan pawòl Bondye fòk yon moun preche m li. Men si malè a moun ki kwè nan moun, sa vle di m pa ta sipoze kwè nan pawòl moun nan di m nan. Paske si m pa ka kwè nan yon moun ki pou ban mwen laverite, E kòman m pral fè kwè nan pawòl la? E poukisa lè m chèche laverite m di nou sa w te di m nan se manti? Nou fache. E m gen plis kesyon toujou. Si malè a moun ki kwè nan moun. Lè ou marye avèk yon fi, nou vin fè yon sèl. Èske m sipoze kwè nan fi sa a? E Labib montre n lefè Adan te soumèt a madanm li, Bondye bay pinisyon. Men si l pa t soumèt a madanm ni, sa k t ap pase? Èske sa vle di si m soumèt a madanm mwen, mwen ka jwenn pinisyon? Men si m pa soumèt avè l tou, mwen ka jwenn pinisyon? Nan ka sa, kisa m fè? Malè a moun ki kwè a moun, nan moun. E nou oblije fè moun konfyans. Si bèje a k ap gade mouton yo sipoze mennen l nan bon patiraj, mwen oblije kwè ke l ap mennen m nan bon patiraj. Men si m pa ka kwè nan li, ap gen divizyon. E se sa relijyon fè. Nan Labib pa gen relijyon. Ou genyen kretyen, ou genyen kwayan. Se vre di lò, gen anpil bagay lè w ap fè analiz, yo pa fè oken sans. Gen moun ki ka panse m ap korije Bondye, non. E tradiksyon yo ban nou an, se yon tradiksyon Labib yo di l ye. Men mesye, èske Labib an kontradiksyon? M pa rete kwè sa. Oubyen se nèg yo ki ekri bagay sa yo nan tradiksyon an jis pou yo ka kenbe n nan esklavaj. Mwen se sa m ta renmen konnen. E anpil tan m ap chèche pou m jwenn yon pastè ki kapab ouvri je m, ki kapab.